Roger. My name is Karine. Today we are here with another special holiday episode for you. We're making soup joumou. If you're Haitian, you know what that is. Or if you have a friend that's Haitian, you definitely would know what is soup joumou. And if you don't, that's why we have Ann Al Manje to show you guys all the other islands' food, of course, our own food too, which is Haitian food. So today we are making soup joumou because January 1st, we all know what that means. It is soup joumou day, soup joumou date. So I'm here with my family. That's what makes it double special because I'm not here with just any chef. I'm here with my family who will be showing you guys how we make soup joumou inside our kitchen. So don't go too far. Make sure you subscribe, like, share with your friends and family, and let us know which chef or restaurant you would like to see on this platform, honey, because we are ready to show you how to make your soup joumou at home. All right, the only reason why I told you guys today is a very special video is because I do have my mother with me, the person who give y'all all of this you're looking at right now. And I also have my sister that you guys met before on this channel. I believe it was the very first ever video that I filmed with a chef. So they're like my two mothers and I cannot wait to bring them on camera. So my ladies, my moms, they my moms, Mommy, Julie, please come on camera because it is time to show the people who you guys are. Come on, Julie. Come on, come on. Hey, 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 fanatik Ann Al Manje yo, mwen la. Hey, hello, Karen, how you doing? Okay, see, my mom did the proper thing. And kiss you. So, jan m di nou an, I am super happy. Mwen vrèman kontan because mwen kanpe nan mitan de fanm djanm ki pral montre nou yo menm how to make their own soup joumou at home. If you are watching, you don't know how to make it, today is your day. And if you know how to make it but you make it different, today is your day to learn how to make it in a whole different way. So ladies, please entwodui tèt nou avèk pèp. Ann Al Manje, n ap kòmanse avèk Julie, ke tout moun konnen deja. Hello, hello, tout fan Ann Al Manje yo. My name is Julie Joubert. I'm Karen's sister. Today we here on my kitchen, on my house, to teach us how to do soup joumou. Pumpkin soup. Yeah. Yes. Okay, so Julie gonna teach us how to make pumpkin soup. E manman m li menm li pral di nou kiyès li ye and pou ki rezon jounen jodi a li kanpe a goch mwen. Hello guys, my name is Julian Gedeus. Se manman Kerry. Yes. Jodi a se yon gran jou pou mwen pou nou prezante soup joumou. Yes. Yes. Ok, so nou pral kòmanse, medam yo pral di nou yo menm kisa yo itilize nan soup joumou pa yo. E ou menm k ap gade an tou, ou kapab pran nòt. So nou ka kòmanse bouyi joumou nou, tranpe vyann nou and get ready. Ok? Ok, so, like I said earlier, tout moun fè manje yo diferan e nou nan modern time kote nou gen yon pakèt nouvo chèf. E se pou sa mwen enjoy filme avèk anpil diferan chèf pou m ka aprann diferan fason e montre nou diferan fason nou ka fè manje nou, menm si nou manke yon grenn engredyan, ok? So, medam yo ki la, ki se manman m e ma grande sœur Julie, pral di nou egzakteman kisa yo menm n ap itilize pou n mete andedan soup joumou nou an. So, pa konn kiyès nan nou k ap chwazi bay detay la, Julie ou manman m? Tadam! Ok, bon, bon. Men avan ke nou kòmanse, jodi a nou p ap fè cho, nou nan kwizin nou, nou just, Lakay nou. Yeah, nou parèt prezantab, men pa vrèman cho. Se yon spesyal holiday video n ap fè, kote ke nou vle share eksperyans nou, sa nou konnen avèk yon kominote. So, an Ayiti oubyen sou entènèt la, m konnen yo toujou ap di fanm tèl kote konn fè manje, fanm tèl kote pa konn fè manje. Nou menm vle di w, nou se fanm Gwo Mòn Gonayiv. Jan w ap gade an, pa manke yon dwèt. Nou gen tou le 10. Mwen manke yon dwèt epi mwen yo wè 10 dwèt, ok? So, 10 dwèt, rete tann, epi ou pral wè poukisa nou di w nou gen 10 dwèt nou. So, manmi, w ap di nou egzakteman kisa n ap itilize pou fè soup la. Kisa n ap itilize pou nou fè soup la, Kerine? Premye bagay. Premye bagay, nou bezwen joumou. Yeah. Dezyèm bagay, n ap bezwen, kòman yo rele sa ankò? Nou bezwen malanga. Malanga. Wi. Nou gen bezwen pòmdetè. Yes. Nan lang pa nou, m ap bay li la. Nou gen bezwen yanm. Yes. N ap gen bezwen makawoni. Ok. N ap gen bezwen kawòt. Ah! Poukisa se mwen k ap pale? Okay. Okay. N a kite mizik so lekòl, navè, nou te kite di chou manmi, pa vre? Non. Non, n ap gen bezwen yon bèl tèt chou ki pa mou, ki pa pouri. Epi nou genyen ti pèsi, nou bezwen ti ten, ti piman pike. Yeah. Nou bezwen gwo pwawo sa, paske bagay sa yo bay bon taste. M pa kwè ou sonje pwawo sa dènyèman ou te itilize l non. Al gade videyo an, n ap wè sa m te fè yon gwo pwawo konsa ke Julie te itilize deja nan videyo a. Epi tou, n ap bezwen bannann. Nou konnen e pa tout moun ki renmen tout bagay sa yo nan soup non. Gen moun se sèlman soup la, epi joumou an, epi makawoni an, epi kawòt la, epi ti bòy. Epi nou gen piman dous, tout sa nou wè la yo, lwil doliv, sa se epis nou pou n al tranpe vyann nou. Yes. Epis, avèk manman m di nou pa di militon an. Militon. Hey, nou pa sèlman gen 10 dwèt, nou gen diksyon alò. Nou bezwen militon an. Ok. Jiji nan kay la. Epi nou gen bon ti epis marinad nou fè la. Nou sonje mo marinad la nan turkey an. Nou gen bon ti marinad nou la pou n al tranpe vyann nou. Epi, wi, but anvan tou nou avanse pi lwen, kòm nou sot bay detay sa n ap genyen nan soup joumou pa nou. Jan m di nou an, gen anpil moun ki rayi bòy nan soup joumou. Yo rayi bannann nan soup joumou. Nou pa la pou n jije, nou pa la pou n lonje dwèt, men nou la pou n di w, jan nou pral fè pa nou an, n ap manje l, li bon pou nou e nou renmen l. Ou menm tou, m ta swete w renmen jan w fè pa w la. Ok, n ap avanse medam, kisa ki next? Ok, sa ki next kounye an la, nou pral tranpe vyann nou. Epi pou nou ka montre w jan nou kale bagay nou, n ap met joumou an bouyi avan. Avèk ki vyann nou panse li pi bon pou moun fè soup joumou an? Pou mwen menm, Yeah. Vyann bèf, Yeah. pye bèf, epi m konn ajoute l avèk yon ti vyann kabrit tou, lè konsa w konsantre soup la. E ou menm, menm bagay? Menm bagay, depi m ap grandi, depi m nan vant manman m, paske m fèt 30 desanm, m goute soup la, depi m te nan vant manman m, soup la se konsa, pye bèf, vyann bèf, zo bèf, epi w met yon ti kal vyann kabrit. Ka pi gou. Paske m se fanm gwo mòn. M konn wè moun met vyann kochon, zo kochon. Pa mete? Sa se moun. Sa depan de moun. Ok, n ap kite l la. N ap kite l la. So, what's next? Kisa ki next pou n fè kounye a? Ok, jan nou ka wè an, mwen m ap manyen vyann nan. Nou wè vyann nan, li genyen pil ti detay ladan l ke manman m pral di nou li menm kisa l te fè pou l mete vyann nan nan mezi sa avan ke nou tranpe l. Paske nou la pou n ba w tout step yo nèt. Ok, ma? Pale pou nou. Ok, nan mezi sa ou wè vyann nan ye a, Mwen rache pèsi, mwen mete ladan l, mwen rache piman vèt, mwen rache piman vèt dous, piman vèt fò a tou, mwen rache l, epi mwen mete ji sitwon ladan l, mwen mete ji zoranj si ladan l, epi m simen ti sèl ladan l, epi m just fè tout rankontre yo ansanm. Epi nou fwote sitwon sou ti vyann nou pou l pa gen sant. Yeah. Ok. So ki vyann ki nan kivèt la la? Vyann ki nan kivèt la, nou genyen pye bèf. Yeah. Nou genyen vyann bèf la. Ok. Nou genyen ti vyann kabrit nou. Kounye a la, aprè tout sizonman sa m fin fè an, nou gen yon dlo k ap bouyi. Yeah. Epi nou pral vide dlo an sou vyann nan. Yeah. Epi aprè pou nou sizonnen vyann nan nòmalman pou n al mete l bouyi. Nou pral kòmanse soup la kounya la. Oh my God. Vyann nan santi bon san l poko nan epis timoun. Piman pike manman m met ladann nan, pèsi a manman m rache ladann, sa vle di tout bagay sa yo retire sant fò. Ou mèt wè vyann nan pa gen sant, men vyann bèf toujou gon pye a gon ti sant fò. Yo di vyann kabrit tou. Oh! Vyann kabrit se pi rèd! Manman m byen pase sitwon sou li, nou wè po sitwon byen pase bagay sou li la, piman pike a, ti, tout ti bagay. Fanm Gwo Mòn Gonayiv k ap gade m la, nou konnen sa deja. Manje a te la! Nou la. You know, we inside a chef kitchen. You know that if you're a chef or you work at a restaurant, we don't always be focusing in one thing. We always working on something. So now I have two of my beautiful ladies with me, while my mom will be marinating the meat. Jan m te di nou an, Sa e bèf la la, se bèf ladan l. Ou konnen akoz fredi a nan moman sa, nou nan fredi ki vrèman di la. Kounye a la, jan m te di nou an, nou konnen vyann nan depi w te fin chode l. Epi kounye a, ou asizònman w te sere a, te prepare pou li an, kounye a w ap asizone vyann nan. Mèsi. Epi lè nou fin asizone vyann nan, nou pral mete l bouyi. Pou l rete tann joumou an ki pral bouyi an. Yeah. Epi pou nou kapab fè soup lan. Jan nou wè l la, m ap kale ti joumou mwen. Epi, apre sa, m pral kale tout lòt bagay yo. M ap kale joumou. Gen moun tou ki mete l bouyi ak tout po, nou menm nou vle kale l, nou kale l. Yeah, paske nou vrèman vle fè afè yo diferan. Kòman yo di bagay la ankò an kreyòl, pwòpte. Nou vle montre w kòmsi, si bagay lan se pou l kouvri joumou an, se paske Bondye li menm tou gentan di w, si w wè l deyò, l ap pwoteje l, li pa pou manje. Kale l, jete, epi itilize anndan. Ok, nou sot wè egzakteman jan ke Julie t ap kale joumou avèk tout lòt engredyan ke nou pral mete nan soup joumou an jodi a. E tou, joumou nou gentan kuit, vyann nou prèske bon. Jan manman m te di w talè an, li te gen pye bèf, vyann bèf e vyann kabrit. So, pye bèf lan pran plis tan pou l kuit nan, kòman chodyè lakit lan rele? Nou gon non n ba li, m bliye non an. You just said the name earlier. N ap ba w non an talè, cheri. But pye bèf nou byen toufe pou l ka byen kuit, pou zo a ap tonbe nan vyann nan, nan soup la, e konsa n renmen l. So, se pou sa nou byen toufe l. Vyann nan gentan kuit, nou retire l, mete l apa. Aprè, medam yo ap ba w plis enfòmasyon. Men kounye a, nou nan pati ke kote ke joumou nou kuit, kawòt, malanga, bannann, mirliton, tout lòt bèl bagay sa yo gentan fin prepare e nou pare pou mete yo nan bonm ki pral ban nou soup jounen, soup joumou jodi a. So, ok. Nou wè joumou nou fin kuit la, byen bèl, byen jòn. Pa menm jan avèk joumou Ayiti yo, non? Yeah. But, you know. Bagay lakay toujou pi bon. Pi bon. Men pa gen manman, n ap tete grann. Yes. Nou wè jan yo pa tèlman jòn menm jan avèk joumou Ayiti. N a pral blende joumou nou an avèk dlo nou te bouyi joumou an. Nou pa jete dlo sa non, paske nou te mete ti lay ladan l, ti pwawòt, ti bagay. Kounye a la n a pral blende l avèk dlo sa. Egzakteman, nou pral fè avè yo. Se yon bayo nou te genyen la talè an. Sa nou pral fè la kounye an. Sorry. Kote nou genyen bannann, se li menm nou pral pran pou nou mete nan bonm nan. Ok. Nou genyen bonm nou la. Ki se bonm nou pral fè soup la. Ki se bonm nou pral fè soup la. M pa konnen èske Ban m pran bonm nan pou mwen. Ok. Bourik fè pitit pou do l repoze. Repoze. Vwala. Ya, paske men bonm nan la, bonm nan se menm epis nou te epise vyann nan. And again, m ap toujou di nou, lè w se yon bon chèf, you cannot just be doing one thing at once in your kitchen. And I'm blessed with two beautiful ladies with me today filming. So my mom going to add all the bannann and kawòt and yam in the bomb right now. I cannot wait to taste this soup joumou. Ok, kounye a la, n ap vide dlo joumou an. Jan nou wè a, nou t ap swe ti viv la. Kounye a nou fin swe l. Fè yon ti kanpe, manmi. Dlo nou te bouyi joumou an, nou blende joumou an ansanm avèk li. Kounye a n ap vide l nan ti viv sa yo ki gentan swe la kounye a. Dlo sa vrèman cho. E dlo sa t ap bouyi, se menm dlo joumou an, wè. Ou ka wè chalè a ap monte ladan l. Ok, manmi. Mete rès la nan dlo joumou an. Ok. So, avan tou, medam, pandan soup nou ap byen bouyi, gen de step moun yo pa t wè a 100%, paske ou menm ki ayisyen, w ap deja konnen li pran tan pou fè manje ayisyen. It took a long time to cook island food. It's not just one, two, three microwave food. Yes. N a pral mete vyann nan ladan l. Lè nou mete vyann nan ladan l, n ap goute l kounye a pou nou wè ki flevè l ban nou. Epi apre sa, si pou nou ajoute yon lòt bagay ladan l, n ap ajoute l e n ap montre w tou. Pandan Julie di flavor an, nou menm k ap tande nou an Ayiti, ou konnen lè nou fin fè yon bon sòs vyann, epi Èske se konsonmen kabrit? Kontwole yo, èske w pran gou savè a? Sa se goal nan sa pou jodi a. Ya, ya, ya. Ajoute vyann nan e chou an, and then we can finally have our soup joumou for today. I am excited. I cannot wait. It smells good. I'm with my family. That's your favorite food. Soup is my favorite. So, Bouyon, soup, soup noodles. That's all of us. But the soup is almost ready. We'll be right back with you. All right, we are sitting at the table. Finally, finally, our soup joumou is ready. As you guys seen earlier, how my mom and Julie put their foot, their neck, and their everything into that soup joumou that me and my niece about to be testing for you guys on camera. But first, before I start testing the food, before I start tasting the food, or my niece, I would love to introduce you guys to her, and she will tell you guys what's her name and why she's here. Hello, young lady. Hi, my name is Denise. I'm here with my grandmother. Hello, grandmother. Auntie. And my mother. I'm here to try the soup here that we are going to try on camera in Ann Al Manje. I am so excited to try it. Let's get on. Let's get on, she said it. So, first, you know, it's the end of the year. We are very grateful for our family, our friends, opportunity, life itself. So that's why us Haitian, it is a tradition for us to drink soup joumou every January what? First. Okay, so we're gonna drink it, and of course, we're gonna pop a bottle of champagne so we can cheers with my mom, my sister, and of course, my niece will be having water. So, pass her water for me, please. There we go. Yes, we are protecting the children over here. So, I love the food. We already tasted the food off camera. I kind of did because it took us a whole day to make it step by step to make sure that you guys seeing the entire process. So now, like I said, we're here to test it. So the first thing I will do, we will actually cheers and then get to the soup. What you guys think? You got it, you got it, you got it, you got it, you got it. I know. Oh wow. I feel super strong. So, because I am the host, even though I'm in their house, but you know, I still have to thank you guys for being a part of Ann Al Manje. I appreciate, m apresye w anpil, mami, paske w chwazi jodi a, ou vin filme avè m, paske si moun lakay ou, moun nan zòn ou, pa renmen w, pa apresye w, bay vag. E m gen Julie ki la avè m depi nan kòmansman. Oh my God, no words. Kit nou wè l, kit nou pa wè l, li la. Li la. E nou gen my niece right there, unbelievable. It's like my princess. Yeah, it's like all of us mixed together growing up. So I am blessed, m antoure avèk benediksyon. E m di Bondye mèsi pou sa. E Bondye ban m opòtinite m filme tout epizòd sa yo. De jou an jou, chanèl la ap grandi, nou p ap dekouraje. E menm si n ap avanse real slow, the goal is to move forward. So we're going to cheers to sante, plis lajan, lavi, lanmou, lavi. Hey, tout bagay Bondye gen nan djakout li lage l pou nou. Cheers and Happy New Year. Happy New Year. All right, so are you ready, Nissa? Yes, ma'am. But first, I have one question for you. You're looking at this soup joumou. You are Haitian. Yes, you wasn't born in Haiti, but you was born into a Haitian family. So you understand a lot of stuff that goes up and down in our culture, correct? So tell me what you know about soup joumou. Give a couple of facts that you know. Well, one fact about it, I know that every January 1st, my grandmother, also the mother of my mom and your auntie, also, she always used to make this when I was young, and still to this day. I am really happy I get to try this today too. Yeah. Okay. All right. Earlier I asked you, you said, I was like, what does soup joumou represent to you? Like, when you hear soup joumou, what do you think it represents for the Haitian community? Soup joumou is a Haitian tradition that we have carried here today in America. Ooh-wee. Okay. At least you know something before she knows exactly why we're drinking the soup joumou this holiday or January 1st. We're going to eat. You ready to eat? Yes, ma'am. Yes, we have some cute plates. Share. So we're going to share some of our soup joumou with my niece because my mom and Julie, I mean, if you're Haitian, you would understand what I mean. When you make the food, yeah, when you make the food, then you don't really want to eat it. So I asked my mom to put whatever her kids like, and this is what we like. If y'all don't like it, sorry, not sorry. Cheers. That's my bestie, y'all. So we're gonna try it together, then we'll share our opinion. But I don't have much because as an adult, I use the same recipe that my mom and Julie use. So I'm sure my soup would taste the same, but we do not wanna remove this part for you guys. So that's why we have Miss Janessa here who's going to try it and give you guys her real opinion so she can cook it. All right, let's try. Let's try it. Depi timoun di w l bon, konnen l bon. True. Yeah. I'll be back for the opinion. Okay, what you feeling? What you feeling? Do you like it? Is that like, okay, grandma always does it right? She always does it right. Okay. You guys hear it? The soup tastes amazing. Like Junisa told you, grandma always does it right. Manman m se rasin nan, Julie se pyebwa, mwen se boujon an. Mwen se branch yo. Junisa avèk lòt timoun ou pa gen chans wè yo, se branch, yeah, yo se flè. So, we literally use the same recipe. If you eat from our restaurant before and you didn't like the food, then that's the recipe. And if you do like it, then that's the same recipe we're putting on camera for you guys. If you want to learn how to do the epis, me and Judy, we made chicken broth and epis in the channel. Beautiful, beautiful recipe, healthy recipe. And if you want to learn any other recipe, please check out so much more videos we have available on the channel. And Mami chérie, èske w gen yon dènye mo avan ke m di dènye mo pa m pou nou ale, bèl madam? Bon, dènye mo m gen. Gade bèl manman. Mwen di Bondye mèsi paske l te ban mwen plant sa yo. Men plant yo. On sèl ki pa la. M te di Bondye mèsi. Sèl moun ki pa la, e pa mouri l mouri non, se Darlene ki pa la. Men m nan men non l kanmenm menm. Paske m te mande Bondye yon bagay, Bondye ban mwen l, mwen di Bondye mèsi. M te di Bondye fè yo konsa pou mwen, pou yo kenbe de men an men. Pou jiskaske mwen menm mouri pou m viv. Pou m viv yo. Men malgre tou, lè m fin mouri pou yo rete konsa men an men, m di Bondye mèsi pou sa, paske Bondye ban m kòmansman. Fen an se nan men li. Twokèt. Li pa nan men. Twokèt. Twokèt la, ok. Fen an se twokèt la. Pou fen an se twokèt la, ou wè. Sa vle di, m di Bondye mèsi pou bèl pitit mwen sa yo ki fè m kado. Mèsi pitit mwen yo. Mèsi. Yon ti babay, yon ti babay. Mèsi. Mèsi. Lè fini. Non, non, talè, m te di pou ti babay paske manman m ap montre bèl pitit li. So, manmi, ou fini oubyen ou gon dènye bagay w ap di? That's it? Dakò. Miss Julie, avan m rive sou my superstar today. N ap di tout zanmi, fanmi Ann Al Manje yo mèsi paske m konnen nou pral gade tout videyo a e nou rive nan fen an la, jan nou wè la se soup joumou. Nou ka aprann fè l pou premye janvye lakay nou. Pa sèlman premye janvye, dimanch maten, on jou ou vle satisfè moun lakay ou, ou bay li. Sitou ou vle gen lòt resipi ou vle wè, ekri l anba chanèl la epi n ap pote l pou ou. Nan comment section an, n ap pote l pou ou paske nou menm nou vrèman tounen paspò kilti lè l vini sou, gon mo wi ou itilize lè w ap pale de manje ki soti nan kilti, men mo a echape m. Men mwen menm avèk Ann Al Manje team ki se nou menm w ap gade nan nou la kèk nan nou, nou vle mennen manje nou pi wo. Manje se youn nan bagay ki mete tout imen ansanm. Li ka, nou tout ka vin ansanm just paske manje sa. Tout nasyon, tout kilti, ki nenpòt moun ou ye w manje. So sa vle di, an nou pouse show a, an nou sipòte mwen menm avèk rès team nan ki ap fè yon travay ekstraòdinè. Si w konn fè manje, w ap konnen soup joumou pa fasil. Si w konn fè manje w ap konnen on bouyon pa fasil, li pa rapid. Si w konn fè manje w ap konn legim mayi moulen pa fasil a fè. E nou gen tout sa yo sou yon chanèl kote ke tout lòt nasyon ka aprann e ou menm tou ki ayisyen ou ka di bon m fè on kout je pou m wè kijan yo fè l. So, Miss Junissa, any last word? Well, I wanted to say Happy New Year, Happy Christmas. I hope you guys had a good year of 2022 and hope you guys move on to 2023. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Thank you. You're not, no, wait, wait, wait. You guys not gonna tell them to subscribe to the channel. Subscribe, like, and share. Tout bèl travay sa nou sot fè la. Nobody going to say that? Go ahead. Of course. Subscribe, like, and share. Make sure you tell your family and friends. That's why we say share. Make sure to like to bring other people into this world to watch our channel. And subscribe so you don't miss another episode of Ann Al Manje. I mean, you guys do see that. If I'm not here, Ann Al Manje will not stop because here it is. Yo toujou di ranplasman pa twò lwen. On my right side, right there. So I am very, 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 very happy, you guys. This is the last episode of the year. I just love you guys so much. Whoever's watching, whoever been supporting, I appreciate it. I won't stop, and I pray you guys won't stop supporting and sharing and liking my videos because I'm thinking all day, every day for one thing, which is Ann Al Manje. My name is Karine Jean François. Like my niece said, I hope and pray you guys had a great year of 2022, and I pray you guys have even a better upcoming year of 2023. So have a good night, a good day, Happy New Year. I'll see you guys in another video. Can we do this together? It's gonna be like, ooh, yay! Soup joumou it is. Thank you so much, guys. Thank you, mommy. Thank you, Julie. Thank.